Look at someone and wonder what is going on inside their head. Yo, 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 shit, kat tèt la. Tèt la move, bon, mon bèl sèvis. Ok, byenvni, byenvni sou yon nouvo videyo sou chanèl Okirèd la, Eminan. Yeah, jan w wè tit la di a, jodi a nou pral pale de yon sijè ki vrèman enteresan, ki petèt ki ka mete ilizyon nan tèt ou kèk fwa, paske ou pa gen yon esplikasyon sou li, kòmsi pou eklere. Paske papa m toujou di, menm timoun ki pi piti a, ka ba w de konsèy, ka fè w wè de bagay ke w te fè tout vi w pa t janm wè. Ok? Se pa tout moun ki soti nan yon relasyon ki brize. Ok? Se pa tout moun ou separe avè l ki brize. Genyen tou ki ki desi. Ok? Genyen ki just desi. Sa vle di se pa tout moun ki brize, genyen ki just desi. Bon, avan m kòmanse, pa bliye ban m yon like, pataje, epi kite yon kòmantè pou di m kisa w panse ou menm, pou nou ka plis ankouraje pote de videyo nan sans sa, pote de videyo ki baze sou pati sa, paske se pa sèlman stil de videyo sa yo n ap poste sou kont YouTube la. Brèf, avan m kòmanse, sa m gen pou m fè, se di kisa lanmou ye daprè mwen, kisa m panse de lanmou, ok, nan sans pa m. Yo, m pa konn si dan lavni bagay yo gen pou yo chanje oubyen petèt m ap wè l yon lòt jan. Men mwen jiska prezan m wè lanmou tankou yon sòt de ilizyon. M pa pale de lanmou ki pale nan Bib la, nan sans ke aimez-vous les uns les autres. M ap pale de renmen avèk yon moun epi ou pral pwomèt devan pè a, swa m pwomèt m vle moun sa ni nan byen ni nan mal tou sa. Wè sa m vle di w lan? Yo, pou mwen, lanmou se yon pafèt ilizyon, se yon bagay ke lòm kreye. Paske li pa 100% natirèl, jan anpil moun wè l. Ok, sa fè sa. Pou mwen, yon bagay ki natirèl, se yon bagay ki pa ka chanje. Ok, egzanp, dlo a li natirèl. Yo, ap still gen dlo, wòch la, van an ap toujou genyen l, pa gen anyen ki ka chanje sa. Sa vle di sa, ou vin jwenn li la, w ap kite l la. E jiskaske mond lan fini, l ap toujou renouvle, ap toujou genyen l. Ok, diferan de lanmou an. M ka renmen yon moun jodi a, epi demen m vin rayi l. Ok? Egzanp, m bezwen renmen w la, chak jou n ap pale, nou vin gon abitid, n ap pataje dè zide, n ap pataje sa nou renmen, sa nou pa renmen. Ok? Vin gon lanmou ki kreye. Nan may mwen, m still ap di kèt m renmen manzè. Chak tan m wè l, kèt, fanm sa nan sans mwen. Epi ofiramezi, m vin renmen moun sa vrèman. San se mwen k kreye l. Ou konprann sa m vle di w lan? Menm moun sa, si l fè m yon bagay ki mal, m ap vini rayi l plis ke tout moun nan mond lan. Si l te natirèl, sa pa ta sipoze chanje, ok? Daprè mwen, se yon sansasyon lòm kreye yo menm. Brèf, sa se daprè mwen. Ou menm ou ka gen dwa gen yon lòt ide, ok? Men daprè mwen, lanmou se yon bagay ke lòm kreye lakay li. Paske menm moun sa a m ka deside m renmen an, se menm moun sa a yon jou, m ka deside m rayi. Ok? So, m panse n ap konprann kisa m vle di a mwen menm. Ok. Brèf, se konsa m wè l. M panse ke n ap sonje nou menm make nan kòmantè kesyon pou mwen se kisa nou panse de lanmou. Kijan nou wè lanmou an? Mo lanmou an daprè nou, kijan l defini? Yeah. Kounye a m pral debat sa k fè mwen di se pa tout moun ki soti nan separasyon de yon relasyon ki brize genyen ki desi. Kisa k fè m di sa? On moun ki brize nan relasyon, sa vle di m ap vin a sijè a, m ap fè devlòpman an, ok? Talè a m te fè entwodiksyon, m pale de lanmou tou sa, kounye a m pral fè devlòpman an. Ok. Yon moun ki brize nan relasyon, se yon moun ki te mete tout li menm. Ok? Moun sa pa t panse a anyen ki mal. Moun nan te fè w konfyans a 100%. Yo, nan may li, li pa t janm panse, egzanp ou twonpe l, oubyen ou trayi l. Nan may li, li pa t janm panse ou t ap janm fè sa. Yo, moun sa brize. Ok? Moun nan renmen w a 100%, li bay tout li menm, li pa egoyis, li bay 100 tan nan yon retou. Sa vle di ke si vin gon chanjman vap, son bagay sanzatann, moun sa brize. Ou konprann sa m vle di w lan? Moun sa brize nan relasyon an. M pral pran yon egzanp ki trè senp nan sans sa. Ann di ke yo envite m nan yon maryaj. Men m gen yon soulye ke m renmen anpil. M pa vle moun panse kòmsi ke mwen konpare moun avèk yon choz. Se yon egzanp m ap pran. M gen yon soulye ke mwen renmen anpil, yo envite m nan maryaj. M di se soulye sa m ap mete m al nan maryaj la. Nan may mwen, m pral nan maryaj la, m pral kale wès mwen fè chèlbè m. Epi, m ap tounen lakay mwen. M pral byen fre, moun yo pral di m gon bèl soulye italyen nan pye w la, wè sa, wè sa nan pye misye a bagay ki chè, wè sa m vle di w la. Kounye a la, nan wout depi anvan m rive, soulye sa chire. E m pa gen lòt soulye. M s on moun la ki konplètman blese. M s on moun ki santi mwen deranje. Paske m pa gen okenn lòt opsyon, m pa gen soulye, m pa gen zanmi pou prete m, m pa ka al a sandal, m pa ka ale pye atè. Sa vle di wè mal ki rive, sa vle di m gen yon jounen ki gate. Sanse ke al nan maryaj sa vin sanse enposib. Ou konprann? Sa vle di m panse nou wè sa m di la. Sa vle di pa gen lòt opsyon, se sèl soulye sa m gen, bèl grenn soulye m nan, li chire depi nan wout avan pou m rive nan maryaj la. Sa vle di se retounen lakay, pa gen maryaj, jwenn yon eskiz pou m di men poukisa m pa t vin nan maryaj la. Pase petèt gen moun sa yo menm, pase mwen m pa konsa. Nan sans ke si m gen yon pwoblèm m pa ka di moun nan, a, mwen m pa t gen soulye, m gen tèl soulye ki chire, this that. Paske mwen, m pa viv pou moun, ok, m pa viv pou moun. Paske sou tè sa a, ou gen yon sèl vi. Imedyatman ou mouri, ou p ap gen yon lòt vi ankò. So, sa vle di ti tan w ap fè sou tè sa a, ou sipoze jwi l nan sa ke w renmen. Ok? Nan sa ke w renmen. Yeah. Ok. Yeah. Diferan de moun ki desi a. Egzanp, m nan relasyon avèk yon fi. Men depi oparavan m te konn toujou ap tande de pawòl sou li. Men mwen di petèt ke sa y ap di yo pa vre. Petèt ke sa y ap di yo se vre tou. A vle di nan may mwen, m gon sètèn de preparasyon pou si tout fwa sa e ta vre. Ou konprann sa m vle di a? Sa vle di ke mwen avèk moun nan, men mwen konnen ke a nenpòt lè kèk tèt tèl bagay ka rive. Mwen konnen ke a nenpòt kilè moun sa ka twonpe m, mwen konnen ke a nenpòt kilè moun sa ka trayi m. Ou konprann? Sa vle di, mwen ap mete m nan yon, kòman m ta di sa, nan eksperyans a moun sa, si sa mache, sa mache. Si sa pa mache tou, bon vwala, m te gen rezon. Sa vle di, nan tèt mwen, m gentan konnen moun sa ka fè tèl bagay. Paske mwen konnen moun ki nan men m nan. Ok? Kounye a, lè sa vin rive, m vin pa sezi. Sa vle di la m vin desi. Petèt, nan m vin nan yon konpetisyon a tèt mwen, tèt mwen ap di non, moun sa pa bon, m pa sipoze nan yon relasyon avè l, bagay. Men m di, non, kè m renmen moun sa, m ap eseye kanmenm. Kounye a la, moun sa vin pwouve ke tèt mwen te gen rezon. Ou pa konn wè gen anpil moun ki konn toujou ap di w, oh, ou mete tèt mwen nan diskisyon a kè m, wè sa m vle di w lan? Sa vle di gen moun ki renmen a tèt, gen moun ki renmen a kè. Ban m tou pwofite, ban m tou pwofite ouvè parantèz sa. Gen moun ki renmen a tèt, gen moun ki renmen a kè. Gen moun ki renmen a tou lè de an menm tan. Egzanp, moun ki renmen a kè a, li pa konn poukisa li renmen w, li just renmen w, li fou. E souvan moun sa yo plis renmen pa foli. Moun sa yo plis fasil wè antre nan relasyon, aprè 2 mwa, 3 mwa, swa relasyon kraze, swa pa gen menm vibe la ankò. Moun ki renmen a kè sèlman yo, ok. Moun ki renmen a tèt li, yo li just wè avantaj li an, avantaj li, li just wè li menm si l nan relasyon sa men poukisa l ladann, ok, men ki avantaj l ap jwenn ladann, men ki stil de moun li bezwen, tou sa bagay, sa vle di li menm santiman 100 pou 100 efase. Moun sa renmen avèk tèt li sèlman. Ok, e menm moun sa tou, li ka kite relasyon an, si tout fwa sa l t ap atann nan, li pa jwenn li, li pa pral fè efò vrèman pou l ta kreye l nan ou menm, konn sa m vle di w lan, paske li menm sa l bezwen an, se li l ap chèche, li pa jwenn li nan ou, l ap pran l nan sa, li pa jwenn li nan sa, l ap pran l nan sa. Sa vle di, ou wè sa m vle di w lan? Konsa gen moun ki renmen a tou lè de. Non sèlman l resanti santiman pou ou, epi sèvo l di egzakteman moun sa ke m renmen an, èske m ap jwenn tèl tèl bagay nan li, men moun sa, si tout fwa gen yon erè ki pase, si tout fwa gen de bagay li pa jwenn, kè l ap pèmèt li gen pasyans nan relasyon an. Ok? Kè ap pèmèt li gen pasyans nan relasyon an, swa pou l pale avè w, swa pou l dyaloge, swa pou l di w cheri men kisa m t ap atann, men kisa m pa jwenn. Oh, nou pale, so ou konprann. Sa gen moun ki renmen a tou lè de, ni a kè, ni a tèt. Ok, so m fèmen parantèz sa, se jis yon lòt parantèz, ok. Nou retounen nan, n ap retounen nan sijè prensipal la. Donk, m panse ke si toutfwa ou te gade, ou t ap gade videyo a depi okòmansman, m t ap pale de, se pa tout moun ki soti nan relasyon ki brize, gen ki desi tou. Sa vle di se kounye a ou pral konprann Anpil fwa ou fin soti nan relasyon yon moun, swa ke ou wè l nan lòt relasyon, swa ke ou wè l ap pran plezi l, ou wè l ap epanouyi l, ou wè l alèz, se kòmsi l pa t soti nan okenn relasyon. Se pa renmen moun sa pa t renmen w. Ok? Se pa renmen l pa t renmen w. Se pa ke jwe l t ap jwe avè w. Bon sa m vle di w lan. Men, se ke moun sa li te gen yon sèten de preparasyon. Oubyen moun sa pandan l nan relasyon avè w, li te gen yon entwisyon ke yo gon bagay ki pa mache, moun sa gon, li gon ti pwoblèm, gon bagay kanmenm ka dekouvri yon lè, sanzatann. Ou sa m vle di w lan? Sa vle di, tèt li t ap ba l ti limyè ke petèt li pa t jwenn yon bon tèz pou l apiye sa ke li te santi a. Paske, Gon bagay moun yo pa konprann. Gon bagay ki rele enèji lakay ou. Ou konn lè gen moun k ap di si w twonpe m m ap konnen. Oh, anpil moun yo pran sa pou blag. Ok? Gen enèji ki lakay ou, anpil fwa gen de bagay ki fèt dèyè do w. Imedyatman ou rerankontre a moun sa a, ou santi se pa menm moun nan. Ou santi gon bagay ki pa mache. Ou santi yo, gon bagay ki deplase. Sa vle di ou pa ka di men kisa moun, men kisa moun nan fè, ou pa ka di wi l twonpe w, ou pa ka chita kòmsi pou di wi men ki, men kisa k pase a. Men ou santi yo, moun sa pa menm moun nan. Ou santi se pa gen menm vibe la. Konprann sa m vle di w lan? Enben, se konsa. Kounye a, imedyatman ke moun sa li te gen yon preparasyon, moun sa li te konnen ke men a kiyès li ye, men kisa moun sa a konn fè, oubyen men kisa m panse moun sa a ka fè. Swa ke lè l kenbe w nan twonpri a, lè l vin tonbe sou mesaj ou a, bagay, li just pwouve tèt li ke l te gen rezon. Ou wè sa m vle di w lan? Kounye a, etandone kè l avèk tèt li, yo, m prale wo avè nou la. Etandone kè ak tèt li te gen yon malantandi, sa vle di, sèvo a vin desi. Ou wè sa m vle di w lan? Moun nan te fè w konfyans a 100 pou 100, li brize, men moun ki pa fè w konfyans a 100 pou 100 an, li desi. Yo, moun sa ap just kontinye viv lavi l kòmsi ce n'était rien. Imedyatman l rejwenn zanmi l yo, l rejwenn fanmi l yo, li rejwenn vibe li te konn ap pran yo, yo, l ap ranplase w rapid. Diferan de moun ki brize a. Moun ki brize a li menm, yo, l ap kriye, sa pral depann paske tòg pa kriye baz. Tòg pa kriye, tòg just, yo, ou wè tòg poze, tòg pa nan plenyen, tòg e kite bagay la touye w si l ap touye w. Yo, ok, moun ki brize a, l ap chanje. Menm si wè l kite avè w, w ap wè li pa ret a zanmi l yo vre, li pa ka trip, li pa ka vibe, li pa ka manje, li vin piti. Paske moun sa te ba w konfyans li a 100 pou 100. Moun sa te mete 100 pou 100 li menm nan relasyon an. Se souvan moun sa yo ki vin chanje an player. Nèg sa just pa renmen moun ankò men. Li just ap frape moun, monte moun sou moun, pliye moun. Wè sa m vle di w la? Moun sa yo vin tounen spòtif. Yeah, nèg sa yo vin fokis sou tèt yo. Nan sans, paske nèg la just brize, l ap chèche yon lòt fason. Men fò gen moral la, wè sa m vle di w la, pou pa vin tounen yon, sa m vle di w la, yon nèg k ap bwè kleren, fimen bwè chak jou. Bagay fò moral ou wo. Paske gen de objektif ou genyen, fò pa kite nenpòt ti bagay kraze ma ou. Donk, se sa m te vle di. So, m te bat sijè a. Se pa tout moun ki soti nan yon relasyon ki brize. Gen moun ki just desu. Paske yo te santi ke ou ka fè bak, ou ka fè l yon tenten nenpòt ki lè. Ok? Se pa paske ou wè moun nan, lè l fin soti nan separasyon, malgre ou fè l tenten an, ou wè l, lè l vin separe avè w, ou wè l just ap pran plezi, li just ap vibe, ou wè l vin pi bèl men, nèg la, li tou pou poze, la, nan demen ou wè l gentan ap vire a lòt fanm, se pa t renmen l pa t renmen w. Ok? Se just nan mal li te konnen a nenpòt ki lè ou ka fè yon bagay. Yeah. M te vle nou yon ti jan pi klè sou sa. Paske sijè bagay lanmou se yon bagay ki vrèman konplike. Jan m di w la mwen menm, m just wè li tankou yon manipilasyon. Li se yon bagay ke lòm kreye. Ok, men m pa pale de lanmou anvè les uns les autres. Dayè, de jou an jou, w ap remake le mond vin pi mechan. Le mond vin pi mechan, moun plis ap fè mal. Sa vle di ke lanmou youn anvè lòt la, just gen kèk moun k ap fè efò pou sa. Paske nou tout pa t ap ka negatif. Paske m pa konn si nou swiv sa. Pifò moun ki pozitif yo, swadizan k ap mache sur le droit chemin yo, kòmsi m wè yo mouri avan moun, kòmsi avan moun k ap fè mal yo. Pifò moun ki trete tèt yo byen, ki respekte moun yo, se moun sa yo plis pa respekte. Sa vle di wè, lanmou anvè l'un envers l'autre, anpil fwa li pa respekte. Sa vle di, mwen menm, daprè mwen, lanmou se yon ilizyon. M pa kwè ladann a 100%. Mwen konnen ke m gen pou m rankontre yon moun pou m fè vi m. Sa vle di mwen, m ka plis renmen a tèt mwen ke m renmen a kè m. Sa fè m pa ka di ke m brize. Konn sa m vle di w lan? Paske m konnen lòm chanje a tou moman. Moun ki avè m nan nenpòt lè l ka fè m yon bagay ke m pa t atann. Li ka trayi m a nenpòt ki lè. Mwen just viv a moun paske depi w sou tè a fòk ou viv a moun. Ou dwe viv a moun. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk mwen, se konsa mwen wè l. Brèf, m te kontan vin ak videyo sa pou nou. M te kontan pale avèk nou sou sijè sa. M swete m eklere nou. E si toutfwa ou menm ou gen yon kòmantè, si toutfwa ou bezwen di yon bagay, ou di, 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 di yon bagay anplis, m swete ou kòmante anba videyo sa, sa w bezwen di an. Si toutfwa ou gen yon sijè ou ta bezwen gen ide m sou li, m swete ou kòmante anba videyo a. M swete w ban m yon like pou m kontinye fè jan de videyo sa yo si toutfwa yo fè w plezi. M swete w pataje l pou w ankouraje ti jèn sa, bèl ti jèn sa, sa m vle di w la, bèl ti jèn, bèl cheve ba, yo pral di m djòlè, sa pa djòlè paske yo, m genyen l vre, sa m di w la. M swete w pataje epi ankouraje nou abone. Pi bon bagay la se abone. Abone pou n grandi fanmi an. Pou sa ke mwen m bezwen pataje a. Paske mwen, rèv pa m se pou m youn nan, yo. Rèv pa m se pou konsèy mwen yo, ide m yo rive lwen, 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 lwen. M gen pi gwo rèv, sa fè pati yo, men pito m gade rèv mwen yo pou mwen, lè m fin akonpli yo, m a di ke m te gen tèl, tèl rèv, men kisa. Men m konnen pa m nan mitan yo, ide m, pawòl mwen yo, m bezwen yo rive lwen, lwen, lwen pou eklere moun sou kèk bagay. Paske m santi m konekte a yon lòt mond. Sa m di w la. So, abone, like, pataje. Epi anpil lanmou. One love. Epi tann nou pou yon nouvo videyo sou chanèl